Mete nou tande mezanmi. Tande. Bon pou kisa leta menm pa vle kraze vilaj de Dye la? Kisa yap tann? Annik pase lage yon bonm anndan vilaj de Dye a. Kraze sa n fini. Map tou di lapolis sa tande. Anndan mesye yo gen wout anba tè. Nou dwe konn tout ti bagay, konprann? Anndan, nèg yo gen wout anba tè. Si w wè n ta mennen yon operasyon anndan, nou pa jwenn bandi yo, lè n rantre anndan kay yo, ouvri gade si n pa wè kote k bouche. Paske depi sou Anèl Jozèf, anndan gen wout anba tè. M sonje, Minista te konn ap antre anndan, Lè w panse w antre anndan w pral jwenn nèg yo, lè w antre anndan w pa jwenn yon grenn. Epi yo t ap tire sali yo gen yon wout anba tè ki prèske soti anfas Jeskyo a. Sa m ap di n nan e bagay de bòn sous wi, nèg yo gen wout anba tè anndan. Depi sou Anèl, bagay sa egziste anndan. Konprann? Lè nou antre anndan, sa ka rive, lè n rive anndan n pa wè okenn nèg. Yo file l an tou. Se sa k fè, lè n ap mennen operasyon sa a, tout moun pa bote boure anndan. Gen rete deyò. Rete deyò sou lari, epi chak kay nou ta gen chans rantre, gade si l pa gen tou ladan l ki fèmen, ki kouvri. Depi nou wè yon bagay atè k kouvri, dekouvri yo, epi file bal nan tou yo, oubyen lage dife nan bouch tou yo. Paske nèg yo gen kach-kach liben anba tè anndan Vilaj de Dye a. Se yon mo m voye pou lapolis, pou moun ki pral detere nèg yo anndan. Lè fini ankò, nou pa menm bezwen fè tout entèvansyon sa pou Vilaj de Dye. Depi se anndan Vilaj de Dye a, depi nan premye rantre k bò Teyat Nasyonal la, pou rive lan dènye rantre sou Ti Site anlè, nou mèt annik lage yon bonm anndan. Nou mèt kwè m pa gen okenn bon moun anndan Vilaj de Dye ankò. Wi, Gran Ravin gen bon moun. Site plis ou wè kole site Vilaj de Dye a, li gen bon moun anndan l. Li gen inosan. Site Letènèl gen inosan. Bon, ann di prèske tout lòt geto yo gen inosan. Men anndan Vilaj de Dye a, li pa gen inosan ladan l. Tout moun ou wè k anndan Vilaj de Dye, tout se asasen. Tout bon moun ki te genyen yo, tout abandone kay yo deja. Depi se moun k anndan Vilaj de Dye, se asasen yo ye. Nou pa bezwen anmède kò n ak Vilaj de Dye. Se pa leta, nou pa bezwen fè lajan. M ta renmen lè m al Ayiti mwen menm. Se nan, se anndan Vilaj de Dye m al nan plaj m al pran plezi m wi. M ta byen kontan sa wi. Dabò, depi lè m rete Bisantnè, m konnen yo dedomaje tout moun ki gen kay anba a. Anndan Vilaj de Dye tout moun sa yo touche lajan yo deja. Leta dedomaje yo deja. Pou ki, kisa n ap tann nou pa kraze l nou fini. Anba te ka fè bèl. Se sèl an Ayiti. Nou pran bò lamè n kite l bay vagabon, bay vakabon pyafe wi. Se sèl an Ayiti. Bò lanmè n bay vakabon pyafe ladan l. Men sa pa egziste oken kote ankò. Se sèl an Ayiti. Kraze Vilaj de Dye lage yon bonm, deloje Izo nèt ak tout fanmi li. La al yon lòt kote na mache pran l. Ou konprann? La mache pran l. Men anndan Vilaj de Dye m di n sa pa gen moun. E entèvansyon nou pral fè nan Vilaj de Dye yo, mwen di n sa klè. Entèvansyon nou pral fè nan Vilaj de Dye yo, gen wout anba tè. Paske nou sipoze konn tout ti bagay. Sa m ap di n nan se bon bagay li ye. Depi sou Anèl Jozèf, nèg yo gen wout anba tè. Lè entèvansyon lapolis, lè minista te la, lè w pral anndan ou konnen w ap jwenn nèg yo, e wè w te wè yo, epi lè w rive anndan ou pa wè yon grenn. M sonje te gen yon nèg anndan sa. Yo lougawou tou wi. Yo lougawou, yo konn envizib wi. M sonje te gen yon towo sou Anèl Jozèf. Epi gen yon kay lan Site Plis la. Oh! Li tann yon bagay tonbe sou Bro! Li fann tòl la l rantre anndan. Lè sa minista al soti sou misye k ap eseye yon gwo zam a pedal anndan. Lè sa minista te pran zam sa. Yon gwo zam a pedal. Towo a sove l tounen yon gwo ko lè oh! Se lè l antre anndan kò touni. L ap di ba l rad, ba l rad, ba l rad minista pran anndan. Ou konprann? Lapolis gen wout anba tè. Depi n antre anndan yon kay. Depi n antre n wè n pa ka jwenn nèg yo. Se sa k fè w wè nèg yo cho konsa. Paske yo konn sa k anndan an. Yo gen wout anba tè. Se sa k fè nou pral mennen yon operasyon anndan byen prepare. Byen, byen, byen prepare. Konprann? Menm malfèktè ki gen poud mache avè l. Pou n simen anndan. Anndan pa gen bon moun. Mwen meyè fason an, se annik pase lage yon bonm anndan. Pase a elikoptè lage yon bonm anndan, n kraze sa n vini. Sa n ap tann? Bon pou kisa leta menm pa vle kraze Vilaj de Dye la? Kisa y ap tann? Annik pase lage yon bonm anndan Vilaj de Dye a. Kraze sa n vini. M ap tou di lapolis sa tande. Anndan, mesye yo gen wout anba tè. Nou dwe konn tout ti bagay, konprann? Anndan, nèg yo gen wout anba tè. Si w wè n ta mennen yon operasyon anndan, nou pa jwenn bandi yo, lè n rantre anndan kay yo, ouvri gade si n pa wè kote k bouche. Paske depi sou Anèl Joseph, anndan gen wout anba tè. M sonje, Minista te konn ap antre anndan, lè w panse w antre anndan ou pral jwenn nèg yo, lè w antre anndan ou pa jwenn yon grenn. Epi yo t ap tire sali yo gen yon wout anba tè ki prèske soti anfas Jeskyo a. Sa m ap di n nan e bagay de bòn sous wi, nèg yo gen wout anba tè anndan. Depi sou Anèl, bagay sa egziste anndan. Ou konprann? Lè nou rantre anndan, sa ka rive, lè n rive anndan n pa wè okenn nèg. Yo file lan tou. Se sa k fè, lè n ap mennen operasyon sa a, tout moun pa bote boure anndan. Gen rete deyò. Rete deyò sou lari, epi chak kay nou ta gen chans rantre, gade si l pa gen tou ladan l ki fèmen, ki kouvri. Depi nou wè yon bagay atè k kouvri, dekouvri yo, epi file bal lan tou yo, oubyen lage dife nan bouch tou yo.